li pa Will Dre, li pa Will Dre, Dre, li pa bon. TMC bese tèt ou, pile granmoun, ti paton. What's going on, guys? Kòman nou ye? This is your boy Will Dre. Jodi a se avèk anpil kè kontan e anpil remèsiman m ap di nou, tout moun ki te pataje videyo a, like videyo a, share videyo a. So videyo a, it's 1 million views and count. So it's only right to take you guys to the BTS pou nou wè kòman tout pwosès yo te ye, tout tèt fè mal yo. Ann swiv avè m. Yeah, this is your boy Will Dre, of course, m avèk team nan. Yo konnen, yo konnen, nou pa bezwen pale. That's it. Nou nan BTS la la, li pa bon. So, nou, tout bagay k ap vini an. Translation: If it ain't us, it ain't shit. That's it. Ay gon cham non se on view. Wi. Bye. On view. Nou gen superstar la. E nimewo 1, rapè ayisyen. Misye la menm. Mezanmi, gade lavi. N ap pran on view. Konprann? Si w pa nou menm, li pa bon. La nan Dubai, ap fè pa nou. Yeah. Men kote Wendy ap dòmi. Gade yon nèg ki vin choute videyo. Wendy. Yeah. Yo, wow. Di, yo di m ou gon bagay sou ou la, e nan lalin li soti. Ou ka moutre moun yo? Hein? Bon, sa l ye la menm? Sa pa ou jwenn sou tè, non? Hein? Kote n jwenn sa? Espas. Pale avè yo. Hein? Yo pa renmen fè dyòlè deja. Sou yo nou pa. Wi. Ti mesye poze. King lan tounen. Poze, poze, bon poze a, poze. Youn nan bagay m te vrèman anvi akonpli nan pwojè sa se fast pace throughout the whole edit, throughout the whole project. Apre lè ke w fin moutre tout bèl building sa yo, what else people wanna see in Dubai? You in Dubai, you gotta show the cars. They got the fastest cars over there. So, m te di pwodisè m nan, this is one thing we must do. Epi nou te hire de professional, so se yo menm ki te gen, youn nan yo te gen McLaren nan, lòt la te gen Lamborghini an, ki pou fè donut la, tout bagay sa yo. And that shot, it really brings out on lòt vibe nan videyo a. M panse that was a big call. Yo, yo! Kòman sa ye? Wi. Well, this is it, guys. Mwen vle di tout moun mèsi. Kontinye pataje, like videyo a, share. Jan m di nou an, depi videyo a hit 1 million view, mwen menm m dwe nou yon BTS. E m ap tou pwofite di tout moun ki te rele m, ki te text mwen, mesaj yo vrèman anpil nan Instagram, bon m pa ka fin li tout. Mwen vle di nou, mwen remèsye nou anpil. And that means a lot to me, tout love nou show m yo, e m ap kontinye travay pou nou. E gen plis bagay toujou k ap vini. Stay tuned, we log out, Flash One Films. Thank you guys.